tout lidè politik. Mwen envite Bob C. Valery Numa, Garry Pierre Paul Charles, Marco, Valene, Kanpann de Scoop FM. Tout nèg k ap pale nan radyo. Nèg ak fanm. Nèg avèk fanm k ap pale nan radyo. Tout lidè politik, jèn gason, jèn fanm ki nan politik, al swiv dokimantè sa a. Erdogan, le sultan qui défie l'Europe. JPPC, Gary Pierre Paul Charles, Bob C, lè n gon ti tan pita mesye. Al sou YouTube la, al swiv dokimantè sa a. Erdogan, le sultan qui défie l'Europe. Poukisa m mande nou pou n al swiv dokimantè sa a? Pou nou ka konprann nan kisa Jovenel Moïse te foure je l. Pou nou te ka konprann, madanm, mesye. Isi, Maten Deba. Tout moun k ap tande Maten Deba la, pita lè n gon ti chans lakay nou, al sou YouTube la. Al swiv dokimantè sa a, Erdogan, le sultan qui défie l'Europe. Ou konn poukisa pou n gade l? Pou n al konprann nan kisa Jovenel Moïse te ye, nan kisa Jovenel Moïse te foure men l, epi pou n al konprann tou yon pati nan asasina prezidan Jovenel Moïse la. Paske Esaü César, nan dokimantè la, enben, yo esplike w istwa Erdogan avèk Emmanuel Macron, avèk Lèzetazini Damerik. E si Erdogan pa t yon gason solid, si la Turquie pa t yon peyi ki te solid, jodi a, menm sa w wè ke Kadhafi te konnen an a la Libi, Erdogan t ap konnen l, madanm, mesye, la Turquie. E jiska minit n ap pale a la, les élections pour Turquie sont prévues en 2023. Enben, ou poko konn sa k pral pase donk pou Erdogan, madanm, mesye. Erdogan, le sultan qui défie l'Europe. Ban m esplike nan pati an detay kèlke pati donk nan kesyon dokimantè sa a. Batay ki gen la a, se ke Erdogan nan batay avèk Lafrans pou yon kesyon d'hydrocarbures. Erdogan genyen fwontyè avèk la Siri, egalman la Grès. E Erdogan, la Turquie, te vle rantre donk nan Inyon Ewopeyèn. Si gon peyi ki pa vle la Turquie te antre nan Inyon Ewopeyèn, se te la Frans. Avèk Nicolas Sarkozy. Nicolas Sarkozy, kòm prezidan fransè a lepòk, li di ke li pa ka aksepte Turquie kòm aderan nan Inyon Ewopeyèn, men kòm patenè. Men Erdogan te vle rantre donk kòm aderan donk nan Inyon Ewopeyèn. Men premye batay la, madanm, mesye, se la tout batay la kòmanse. Lè Inyon Ewopeyèn, Lafrans an patikilye, òkestre yon konba anfas Erdogan pou l pa antre nan Inyon Ewopeyèn, enben Erdogan kounye a li vin ouvè fwontyè l, li fè prèske 3 milyon Tik anvayi Lewòp. Epi kounye a sa k pase? Li vin atake Lasiri. Ò Lasiri se alye Lafrans. Pandan Erdogan atake Lasiri a, Lasiri ki se alye Lafrans, Lafrans vin nan sitiyasyon kounye a, fòk li sipòte alye l la. Epi kounye a misye al la, Erdogan ale Lalibi. Lalibi, misye al vann zam avèk Lalibi. Ò Erdogan, Latiki se youn nan peyi enpòtan pou l'OTAN. Donk Libi a, vann zam Libi a, li vin pratikman mete tout machin OTAN an an plas. E Latiki se yon peyi enpòtan pou l'OTAN. Enben, men ki jwèt ki gen la wi, madanm, mesye. Kounye a ou vin jwenn le prezidan ameriken Joe Biden, ki oblije ap gade jwèt Erdogan nan sou baz l'OTAN, paske l'OTAN, madanm, mesye, se son Lèzetazini Damerik ki finanse l'OTAN. Epi kounye a, Erdogan li menm, l ap jwe jwèt li, donk fas a Lafrans, madanm, mesye. Donk, se yon batay politik egalman relijye, relijyez, enben ki fè ke jodi a, w ap wè ke Erdogan trè amè fas a Macron, e Macron trè amè fas a Erdogan. Madanm, mesye, men nan kisa youn ap veye sou lòt. Men nan ki batay Jovenel Moïse al foure kò l la. Men nan ki batay Jovenel Moïse t al foure kò l la, madanm mesye. Nan kesyon Latiki a, pou n konprann byen. Donk, kèlkeswa moun k ap tande radyo a la, aswè a lè w gon ti tan, al gade dokimantè sa, Erdogan, le sultan qui défie l'Europe. Kèlkeswa fason an, Jovenel Moïse t ap mouri. Kèlkeswa jan an. Ok? Donk, a di, madanm, mesye, fò nou pran tèt nou serye. Alors, il a été mal conseillé, paske Il a été mal conseillé. Mal conseillé, se jis paske li pa, anje jeyopolitik yo, li pa metrize yo. Li pa metrize yo. Li rantre nan yon batay ke l pa konnen. Li pa konnen. L al fè dè zènmi ke li pa menm rann li kont. Li pa rann li kont. Donk, sètadi, se pou, se pou Pou la galeri. Se gratwi. Mank denfòmasyon, e kòmsi se pou amateurisme. Amateurisme, yeah. Se l'amateurisme. L'amateurisme, yeah. Un président de la République, kesyon jeyopolitik, se bagay pou genyen. Fò metrize, fò metrize l byen. Fò metrize. Paske ou ka rantre nan yon won la, ou pa menm konn nan ki won ou rantre. Alò, m p ap di misye te antre nan yon won san baton, non. Se yon baz kòmsi li pa t konnen nan sa l t ap antre a, non. Li pa t metrize l. Li pa t metrize l. Il a été mal conseillé. Il a été mal conseillé. M ap mande m èske l te konnen. Li gen enpresyon li pa t konn sa. Vwala, li pa metrize, paske gen kesyon gaz lan, gen kesyon elektrisite a te bezwen rezoud. Li fè demann nan nan moun ki di l se zanmi l yo, moun yo pa sipòte l. Epi li jwenn yon kote ki ofri l, epi l gon zanmi l ki mennen l. Zanmi an mennen l. Epi vwala. Li pa konn kondisyon yo. Li pa konn kondisyon yo. Laurent Lamothe, monchè. Laurent Lamothe, monchè. Pa kont, Laurent Lamothe mennen misye Turquie, monchè. Èske w konnen gon ekip moun anndan pouvwa Jovenel Moïse la ki gen pwoblèm ak Laurent Lamothe? Men se nòmal, monchè. Alò, ban m di w yon bagay. Se nòmal. Pou yo menm, se Laurent Lamothe ki lakoz Jovenel Moïse mouri. Non, si w wè Laurent Lamothe ap mèg nan dènye jou sa. Ah wi! Laurent Lamothe. Ah wi! Konpòte lanmò pou byen sè dènye jou, ou pa konnen se lanmò sa k ap. Asasina pa pwoblèm, non. Asasina pa pwoblèm. Men si m ta di w rantre nan yon bagay san ke w pa rann ou kont. Men misye, se pa voulu, non. Se pa mechanste. Laurent Lamothe pa t konprann, alò pa t konprann dimansyon sa Louko ap eksplike la. Li pa t mezire l. Anje a menm. Anje a. Anje a. E se misye ki fè tout demach yo pou Jovenel Moïse, selon enfòmasyon. Men nan gwo ensanm de moun ki pa t konprann demach Laurent Lamothe la. Se te pou ede l li fè l. Se te pou ede l pou l fè l. Paske pa bliye, madanm, mesye, nan batay ki genyen antre Lèzetazini atravè l'OTAN, paske pa bliye ke mwen di n ke la Turquie se yon peyi ki enpòtan pou l'OTAN. E sa fè ke Erdogan ap ouvè kò l. Paske Erdogan ap jwe antre la Russie, La Russie et la Chine, et la Chine et les États-Unis. Et les États-Unis. E se li menm ki fè relè a. Donk li antre Moscou, Téhéran, également donk la Chine epi les États-Unis d'Amérique. Epi rale. Kounye a Biden li menm kòm prezidan ameriken, li pa konprann konpòteman Erdogan anndan l'OTAN. E li pa konprann konpòteman Jovenel Moïse. Donk de fèt, lè l wè yon peyi tankou Ayiti, ki pre l la konsa, al jwenn la Turquie, li pa konn kisa k di antre Erdogan e Jovenel Moïse. Se kòmsi m ta di w se yon kote w ap swiv, w anvi gad konn sa k ap pase anndan, Trè byen, trè byen. Pandan w ap pase w wè pitit ou anndan. Egzakteman. Konprann byen, madanm, mesye. Ah wi! Gade yon emisyon. Ou pase w wè pitit ou anndan. Konprann byen, yeah. Ou pa konn èske pitit la e kont mwen l ap pale? Oubyen ou pa konn si e enterè m l ap defann, ou pa konn sa k ap di. Li pa konnen. Ebyen vwala. Konprann byen, madanm, mesye. Men tout istwa. Se ke Erdogan, la Turquie, kote l pozisyone l la, li se yon peyi enpòtan pou l'OTAN. Kounye a, men yo wè ke Turquie, Erdogan ap vann zam avèk la Libye. Kounye a, lè Lafrans vin wè ke Erdogan ap vann zam avèk la Libye, yo voye bato al kwaze bato ki gen zam yo, Tik yo. Kounye a, yo antann yo, epi bagay la vin mennen a yon somè. Kounye a, Biden li menm ki se le prezidan ameriken, k ap gade demele ki genyen antre Lafrans e Erdogan atravè l'OTAN, Biden vin yon ti jan ap kesyone konpòteman Erdogan. Ò, Erdogan li nan mitan sèk la. Sèk la. Erdogan nan pale e avèk la Russie, e avèk la Grande Chine, e avèk Téhéran, Lèzetazini. Kounye a, ekoute, pa bliye ke Turquie fèk sot atake la Syrie, ki se alye Lafrans. Ok? Epi l ouvè fwontyè l pou fè Tik yo pase pa la Grès al debake donk an Ewòp. Sa vle di ke Erdogan atake Macron anndan lakay li, egalman l deranje l deyò lakay li. Konprann byen, sa vle di ke Erdogan atake Lafrans anndan lakay li, epi li deranje Lafrans deyò. Pa bliye, paske atak Erdogan a Lafrans lan vin ba li yon asiz nasyonalis lakay li. Paske li vin prezante Macron kòm yon moun ki anti-islamis. Konprann byen, madanm, mesye, kòm yon anti-islamis. Eti ke kounye a, tout moun ki se islam vin oblije kanpe dèyè Erdogan. Konprann byen, wi. Pye l atè. Ok? Mentnan, Erdogan ki gen Larisi, ke l ap deal avè l sou baz l'OTAN, li gen la Grann Chin, li gen Lèzetazini, enben, lè Biden wè ke Ayiti kounye a ki se yon peyi ki a 1 è tan 30 minit de lakay li, epi Ayiti debake ki kote l ale, l al la Tiki. Oh! Men nan ki batay Jovenel Moïse soti la wi. Men nan ki sa Jovenel Moïse soti a madam mesye. Ok, kèlkeswa entèlektyèl peyi a, jèn gason, inivèsitè, al gade dokimantè sa aswè a. Erdogan, le sultan.